Mesye, nou pèdi Mikaben vre mesye. Mikaben nan twò fò mesye. Peyi a yon gwo moun li pèdi mesye. Se pou sa Mikaben fè mesye mizik ayisyèn nan. Bon mèt la sa ki la? Ann poze baz. Bon, kòman mwen wè la mèt la se kriye kriye agoch adwat, Mikaben ale, Mikaben se son. Bon, Mikaben mwen chonje konsa. Ou chonje Mikaben? Se le twò fò mizik ayisyèn. Mezanmi, mezanmi. Oh, ou nan Echenn May la tou? Men atis mwen ye. Ok, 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 ok. Ay di kou a fè mal wi. Kou a fè mal anpil. Ok, ok, ok. Mika pap janm ka bliye w. Oh, m santi doulè a wi papa. Men pa pou m byen tou baz. Mikaben gentan mouri deja. Ki pwoblèm ki genyen mèt la kounya la w ap kriye Mikaben yo pa janm ka bliye w bagay sa yo. Poukisa sa la menm? Pa enkyè Mikaben nou ap toujou sonje l menn. Mikaben fè twòp bagay. Ah baz se konsa pale la mwen m prèske pa Li fè twòp bagay, twòp bagay. Ok tout moun konnen l fè yon pakèt bagay mèt la men nèg la mouri l mouri deja. Sa k pase la se wè m ka ale papa. Wè Mikaben mawon sa m pap janm retire l sou mwen. Oh. Ou kole sou mwen nèt Mikaben. Li tounen tatou? Tatou. Ok. Tatou Mikaben pral. Ah, sa pa gen danje non. Non men mwen menm m pral lage tout bab. Ay mwen m pa tande moun k ap fè grimas sa w ap fè a la. Ay Mikaben, Mikaben, Mikaben. Kòm se pa mizè Mikaben pral pase nan syèl la. Ak pase. Bon nouvèl. Mikaben baz. Epi yo nan bay nan syèl la pou zanj yo wi.